Fè yon ti kanpe. Sa k pase? Mwen pa konn gade ankò non. Sa ye menm? Sa granmoun nan k vin nève m konsa? Bon, ou toujou nan kont ak granmoun. Sa granmoun nan fè w menm? Kareman m fin met yon rad sou mwen. M pa ka fin met yon rad sou mwen e Olaf di m o rad la dekòlte. Bagay sa, m fin met yon rad sou mwen kounye a fin di m li dekòlte. Mezanmi, Darly. Sou li li oubyen sou mwen? Darly, e manman w li ye. Si l di w yon bagay, ou oblije tande l. Epi pou sa w fache nan nivo sa, men gade rad ki sou ou a byen bon. Sa vle di tout tan pou w ap kale kò, men sa w gen la? Ou mete yon mayo, yon ti tèt jip, mayo a byen ale avèk jip la. Sa k pase menm? Sa k pase? Se pa tout tan pou kale kò. Pou sa w mete w dezole konsa, Darly? Poutèt yon mayo manman w di w mete avè yon jip, ou te mete yon wòb dekòlte l di w p ap pran lari avè l? Ou seryez? E sa pou ta di vre menm, ou byen chita, gade, gade kòman wòb ou chita sou ou menm menm, yon vye mayo, yon ka gwosè yon mayo pou yon jip sou mwen. Men Darly, ou pa ka ap kopye sou mwen, di m konsa rad ki sou mwen. Nòmalman, si paran w di w pa met yon rad, ou sipoze asepte avè l. Menm jan pou mwen menm, manman m te ka di m pa met rad sa, m chwazi tande l, m retire l, m met yon lòt, m sòti. Ou ka konprann sa. Bèl, ou byen bèl. Rad la fè w byen. Ou pa menm konn si pa gen timoun nan lari a ki bezwen sa pou yo mete, yo pa jwenn. Men ou byen update, gade. Kounya la, l ap di konsa, li se sit li dezole. Ti granmoun, wi. Wi. Sa e pa sa a? Genlè li menm, depi sou mach la wi. Sa a, wi. Wè, wè apre de jodi a lè manman w di w pa mete yon rad, w ap silans a fè bagay dezole nan lari a poutèt rad ki sou a, men gade. Sa sa? Kòman nou ye medam? Anfòm wi. E ou menm mama, ou pa reponn mwen? Gade m gade w. Bon, sa pa nan moud la menm. Sa k sou ou la? Gade l tankou yon vye granmoun. Talè, rad sa, rad sa se pa kiyès ki ba w mete? Kiyès ki di mete l? Bon, pou li menm li santi l bèl la wi. Li pi byen abiye la wi. Talè, nou fin pale? Kounya la, sa k sou nou la? Nou sanble yon pakèt bann timoun san fanmi. Kounya, jenn gason ap wè w la, y ap panse se yon granmoun ou ye wi. Epoutan non, se yon timoun ou ye. Gade tout vant ou deyò. Kounya w ap vann tete. Kounya sa w rete pou fè se pou di men machann tete. Imajine nou, nou timoun, n ap pran abiman granmoun. Fò nou ka konprann. Gade yon ti bout jip sou ou. Kwis ou ap vann lan? M panse nou te vo plis wi, men anfen. Talè, ou menm jan pale a la, pa fèt ou pa fèt konsa wi. L ap pale avèk granmoun nan pou yon vye wòb men longè l met sou li, li panse l ka vin fè moral moun. Sa e moralis ou ye? E ou pa, e ou kwè e li t al legliz jodi an, li vin fè rezime prèch lan pou nou. E sa w te, e sa w te di? Sa sa? Grann, granma! Yo! Bon, sa l soti la? Bon, ki bèl. Pou li menm, e menm ki pi byen abiye la, pitit. Bon, ki bèl. Darly, genlè pitit sa pa viv nan mond lan menm non. Oh, Sara, kòman w ye? M pa pi mal non. Kòman w ap mache la lèlèn? Apa tout vant ou deyò lèlèn? M pa rive lwen non. E pa paske ou pa kouvri vant ou ap mache nenpòt ki jan lèlèn. Ebyen oke, m konprann ou. M ranje m, dakò? Nan lavi, jan w prezante tèt ou e konsa yo pran w. Ou pa ka ti jèn w ap mache nenpòt ki jan. Ou konnen, abitid, m pa konn abitye mache konsa non. Men ou konnen l fè cho, gen chalè, m oblije met sa sou mwen. Ebyen se sa wi Lèlène, ou dwe abiye yon fason pou reprezante tèt ou. M konprann ou. M renmen pale avè w wi, nan sans sa. Paske ou gen prensip. Se tankou e manman m k ap pale ansanm avè m. M konprann ou Sara. Pa gen pwoblèm. M p ap abiye konsa ankò pou m pran lari a. Ah, wè ou menm jan w konprann mwen? E konsa, e konsa lavi a ye. Wè m sot kwaze a de limena la, m ap ba yo konsèy pou byen yo, e dan yo ap griyen sou mwen. Y ap rele m granmoun. Se paske w gen prensip wi. Yo konnen e sèl granmoun ki konn gen prensip. Ebyen mèsi Lèlène paske w di m gen prensip. Ebyen, m ale wi Lèlène. M al rive kote m prale a, n a pale. Dakò manman. Sa w gen figi w mare konsa? Manmi, m fini pa reyalize ke lè w ap di m pa met rad sa yo sou mwen an ou gen rezon. Paske jodi a mwen vin avèk yon demwazèl e l ta sanble pi piti ke mwen, ki antre nan santiman m yon fason sa fè m mal anpil. Malgre m ap fè rezistans avèk sa l ap di m yo, men yo touche m. M pa montre l ke sa l ap di yo gen enpòtans. Mwen menm avèk Darly ap pran pòz sou demwazèl lan. Men lè m ap reflechi, m te sipoze mande l padon pou yon fason m t ap pale avè l. Pa di m ou goumen avè l? Hein? Se pa goumen, ou konn pitit ou deja. So, ou konnen m pa renmen lè moun ap vin pran pòz sou mwen, bagay. M pale avè l yon jan, m montre l ke m demwazèl, bagay sa yo, se paske l se yon ti granmoun, yon ti sè, men e pa goumen non. E kisa ki fè l pale avè w la? Kisa k touche w? Kisa l di w menm? L ap di m yon pakèt bagay, kòmsi rad lan deranjan, lè m ap mache nan lari, jèn gason, bagay sa yo m ap tante, kòmsi m san fanmi. Kòmsi w san fanmi, pa vre? E sa l di w? Sa vle di, w ap desann valè m nan lari an. Lè m konn ap pale avè w, se a moun m konn ap pale, ki fè jodi a se yon timoun k ap ba w, k ap met prensip sou ou. Ou pa twouve sa dwòl e biza? Hein? Ou pran lari avèk sa sou ou a. Li gen rezon, pase a yon vant ou deyò, annik mawon konsa, tete w pran lari. Ou wè timoun sa? Li montre w se li menm ki gen paran, ou menm ou pa gen paran. Manmi, sa w ap di konsa? Men m se yon jèn fi. Donk, m panse ke si w ap pale avè m pou yon bagay ke m fè, epitou, m se yon rad m met sou mwen, e pa anyen de mal m fè. Donk, m se sa ap rele aprekò, so m jèn tifi, m pa vle moun pral di m konsa, ti granmoun, ti sè, m jis met yon rad ki fè m plezi, men m pa wè nan ki fason pou moun nan ta pral aji konsa, jis mal panse. Donk, Ou konn kòman timoun yo ye kounye a, so m mete m nan pozisyon ke yo ye mwen menm, ki pa nan tèt mwen. Lè m ap pale avè w, ou pa tande. Sitou avèk jèn fi w ap mache kole Darly an. M ta renmen vin menm jan a Sara, pou moun ban m respè m, pou moun respekte m, pou yo pa nan ranse ansanm avè m, pou yo pa nan fè m nenpòt bagay. Tankou si yo pral fè m sa la, pou yo konnen. Yo di konsa, a, m pa ka fè Darly sa non, paske Darly se yon moun ki respekte tèt li. Genlè m pral swiv chemen Sara wi, paske m wè l aji byen. M wè l aji menm jan ansanm avè l. M antre lakay mwen non wi, m ap vin antre. Tèt li kre, li vle fè w kre. Pa bliye, ti kochon te di manman n konsa, sa k fè djòl ou long konsa? Ou konn sa l te reponn li? Ou vle konnen? Li te di l konsa, se vini w a vini, w a wè longè djòl pa w. A rezon, li ta gen rezon. Ou konn sa k pase? Ti minit sa a, envite l lakay la pou m ka bwè yon ti kafe avè l, paske l gen paran. Li gen prensip. Kounye a, w a pran leson. Sa vle di manmi, w ap blaze m devan l? M pale avè w twòp. Kounye a, m espere sa l di w la rantre nan kràn ou e ou mete yo an aplikasyon. M espere sa. M pa blaze w. Non m pa blaze w. Men sof ke jan ke ou konpòte w nan lari, se konsa yo pran w. Menm yon jèn fi yo vyole nan lari, se jan li te abiye a, sa koz nèg la te gentan vyole l nan lespri l aprè jou l met men sou li a, li fè l fizik. W ap pran leson kounye a. M fini pa reyalize ke Sara gen rezon. Bon, kòm m te deja di manmi m ke se rezistans ke m t ap fè, paske sa l te di m yo te vrèman touche m. Bon, m panse lè manman m pale kounya, menm si e pa tout bagay, m ap eseye kapte kèk ladan yo pou mwen pa. Merci paske nou te gad video a, si nou renmen sa nap fè a, abòne, like, pataje, kòmante, tchaww! Elvin Star Production.